Non, mwen gen anpil talan, wi. Paske avan, pou mwen kòman ou kalme de moun sa yo, monchè. Se yon fè reyèl, se yon fè reyèl la. Monchè, pastè, ou merite felisitasyon. Kòm pa gen lame ankò, mwen kore m kore. E avan e ti blan fè yon bagay m pa renmen non. Men m ap gentan di w. M ap gentan di w. Ok, pastè. Pa gen danje. Ok. Ti lame cheri a, silteplè. Maladi a deyò. Silteplè. Maladi deyò. Ok, pa gen pwoblèm, men m touche. Ok, kòman w ye? M trè byen, wi, e ou menm? E, mwen anfòm, men dizon se kòmsi m pa anfòm tou. Paske chak fwa m wè w ap pase la, sa toujou vibre kè m anpil. Konprann? Men malerezman, a chak fwa m kanpe w pou m abòde w, ou toujou fè m santi ke w pa anvi kanpe pale avè m. Pou ki rezon, kòkòt? Chak lè w kanpe m, men jodi a w kanpe m, men m vrèman prese. A, ou prese? Ebyen, pa gen pwoblèm. Jis m espere ke m jwenn yon lòt okazyon. Petèt demen pandan w ap pase. Pa pase lè posib non. M espere sa kanmenm, dakò? Dakò. Pa fè m wont. Mèsi. Bonswa. Ou bezwen manje? Wi, manje. Pil kout pye pou fè. Chaje. Pa gen pitit nèg ou bon bagay ou pa ka konprann. Bon m pral fout fè l kaka. Bon m pral fout chache manman pitit li a. Cheri, sa k pase la? Depi avanyè ou lage m nan kay la, lèt pitit la fini men pitit la. Bebe men papa w, men papa w bebe. Ey, ey, ti pitit manman. Bebe men papa w. Ou konnen? Mande papa w lèt, di papa w ba w lèt bebe. Ou te gen pitit? N ap konn jòj. Te kwè w di w pa gen madanm a pitit. Non, li pa gen madanm a pitit non. Li pa gen madanm a pitit. Cheri, ou se madanm li? Wi cheri, nou gen 2 zan maryaj. 2 zan maryaj. Ti blan te kwè w di w pa gen pitit. Ti blan pale, ti blan, ti blan pale. Pale ti blan pale. Pale. E pa bèbè. Pale, esplike dam nan. Èske w pa gen pitit? Esplike dam nan, pale ti blan. M ap fouke w, pale ti blan, pale. M ap jodi la m ap fè w bat mwen la. Men pitit la, kanpe la bebe. Gade m nan je, gade m nan je. Te kwè w pa gen pitit. Ehe, depi yo nan yon sèl grenn soulye la. Lèt pitit la fini depi avan se fanm wap mache pran. Kite m nan yon kay grangou men pitit la. Wi, li pa byen peye.